Mande inite nan mitan laprès la, pou n fè yon koudakoud pou n bay kout papa nou, pou n retire peyi a nan salmalaza ke l ye a. Men m ap di nou yon bagay, ann veye ni anwo, ni anba, pou Lèzetazini pa pase esklav li yo ke l gen isit la lòd, nan eta peyi sa a ye la a, pou 17 milyon dola sa a pa sòti nan trezò piblik la. Gen yon jwèt k ap jwe la a. Fò nou kale je nou byen laj pou n konprann jwèt la. Y ap pran pwòz yo p ap negosye avèk teworis, y ap pran pwòz yo p ap bay teworis lajan, e m gen enfòmasyon k ap sikile ta fè konprann Etazini gentan pase esklav li yo lòd pou yo chèche nan trezò piblik la pou peye lanmò 100 jou 17 milyon dola. E si sa pase, mwen menm, m ap pran angajman pou nou fèmen peyi a definitivman. Moun sa yo, yo toujou ant la chèv e le chou. Yo toujou ap laloz. E lalozè sa yo, se paske yo pa li Jean Ziegler. Si yo te li Jean Ziegler dans l'Empire de la honte, yo t ap wè nan kisa n ye la jodi a. Si yo te li Edmond Paul dans Les causes de nos malheurs, yo t ap konprann peyi a. Comme la honte est un sentiment révolutionnaire, il n'est pas donné à tout le monde pou gen sentiment de la honte et la gêne lakay ou. E sa fè ke rès moun sa yo, ranyon moun sa yo, fatra moun sa yo, retay moun sa yo, moso moun sa yo gen dwa pale sou moun. Mwen menm, gen de bagay ke m viv nan vi pa m. E sa fè ke m toujou ap site Thomas Sankara. Jodi an, se pou n kesyone tèt nou, èske n ap kontinye asepte chanpay pou yon ti ponyen moun, yon ti gwoup moun, oubyen lo potab pou tout moun? E mwen menm, Bob, mwen m nan ran lo potab pou tout moun. E sa fè m di, seul un homme libre peut être responsable, seul un homme libre peut être citoyen, seul un homme libre peut être révolté, seul un homme libre peut être concerné devan sitiyasyon peyi a ap twouve l jounen jodi a. On ransè ap plede mache di l se defansè dwa moun, defansè dwa moun ki vè kèlè? Jèn fi yo detripe, gade yon seri de jèn ki vin la, detripe, yo fè sèks avè devan, yo fè sèks dèyè, kot dwa moun sa yo? Yo janm pale defann kòz yo? Pil moun kite kay yo, al viv tankou bèt nan sant spòtif Kafou, kote ou janm wè gen de pledwaye ki fèt? Men poutan yo finanse pa kominote entènasyonal la. Yo gon pil lajan nan men yo. Gon seri de malveyan la, si yo te kapab babekyou m la, yo t ap kontan wi. Men, yo pa wè kòman, epi m fè respè m tou. M fè respè mwen, paske lè w bezwen gen rezon devan kras, ou benyen. E sa k fè m ka pale an gran konsa nan sosyete a. Nou wè tout ti riz nou fè, tout ti kout maltaye nou fè pa pase. Bon, si w wè nou pa bon nan Melissa, m pa wè kisa nou ka konplote kont Bob ankò. Alò, si afè Melissa te gon bagay pa de verite ladan l, lè konsa, malveyan sa yo, kriminèl sa yo pa t ap gentan sòti m nan rapò, avili m, fèmen bouch mwen nan sosyete a. Anvan nou pale, nou rale yon kesyon Melissa, e nou konnen l pa gen ankenn agiman, pa gen ankenn fondman serye ladan l. E nou konnen se bagay voye monte n ap fè pou n ta fèmen bouch mwen. Dèfwa mwen m chwazi fèmen bouch mwen pou tèt pa m, lè m fè 1 an m pa pale, m al nan peyi m. M konnen zòn nan ap bezwen yon sant ospitalye, m kreye l. M konnen zòn nan gen pou l devlope, men moun k ap vin devlope zòn nan, fòk yo jwenn kote pou yo dòmi. M fè yon otèl. Gen moun ki di m fou pou m pran yon kòb m al fè yon otèl nan yon seksyon kominal, pa gen ankenn frekantasyon. Men yon jou ap gen frekantasyon. Lè zanmi an t ap fè otèl li an Jakmèl, yo te ri l, kouman rele a? Men jodi a, apa Jakmèl pa gen kote pou pike zepeng avèk otèl. Sa vle di ke la culture de la prévoyance, cette grande culture, fòk ou genyen l. Mwen m pa pale pou m fè moun plezi e pou m fè moun aplodi mwen. Mwen menm m toujou di sa. Chak edisyon nouvèl ke m fè la, m toujou panse se dènyè edisyon nouvèl la. Poukisa? Paske e sa fè ke m kreye ti boutik mwen, m kreye ti bagay mwen pou lè m pa dèyè mikwo, pou m ka toujou rantre kòb, pou m viv ak fanmi m, viv avèk pitit mwen, pou m pa vin anmède Monsinyak, ap plede vin ba l pwoblèm kay, kay bout, etsetera. Non, non. Paske la honte est un sentiment révolutionnaire. Paske moi, je suis un révolutionnaire. M kreye pou lè m pa kapab ankò. Se sa fè ke chak edisyon nouvèl m fè la, m toujou panse se dènyè edisyon nouvèl, paske mwen m pa ka nan laloz la mwen menm. M ap di l jan l ye. Se nan laloz la k met peyi a jan l ye a. Paske il fut un temps, se la boujwazi, la boujwazi konpradòl, la boujwazi kamikaz ki te dirije radyo nan peyi Dayiti. Depi w wè yo pa renmen fòm tèt ou, analiz ou fè k pwofond ki touche yo, rele patwon an. Men kòm m wè patwon pa m nan, depi plis pase 25 an m ap fè esperyans avè l, m wè se pa yon blankomàn, m wè se pa yon blankofòb. Paske blankomani a, blankofobi a tèlman mennen nou ale, depi se blan, blan mèt di w mouri, nèg la ap asepte l mouri paske blan an di l mouri. Mwens Bòb! Mwens Bòb, m pa konsa mwen menm. E sa fè m bezwen moun ki pou kapab kale je nan je blan pou di blan, men nan ki kote w mete nou. Donk, mwen menm chak edisyon nouvèl, m toujou konsidere kòm dènyè edisyon nouvèl, paske je suis un homme libre. M pa yon moun moun ka manipile. M pa yon moun moun pral di m di yon bagay sou yon moun pou fè yon gwoup moun plezi. Aprann sa Guerrier, aprann sa PRR. Nenpòt moun ki fè w fè yon fo atik, ki fè w fè yon fo chapo sou yon moun pou avili yon moun pou li, lè y ap mande l ki nèg de byen l konnen k gen nan près la, l p ap bay ou. Paske l te fè w fè yon tenten pou avili yon moun pou li. Men menm tou se yon moun ka di, ap di a non Bob se yon angran, Bob p ap asepte nenpòt bagay pou moun. E moun sa a m ye mwen menm. Paske m abitye a lam veritab aransèl, m abitye avèk manyòk boukannen, e tou kòm m al manje yon pizza, m chita m manje yon pizza, tou kòm tou m rive an pwovens m manje yon manyòk boukannen, m bwè dlo m, m alèz menm jan an. E se sa k pou fè yon moun moun. Ap vin pran pòz òganizasyon dwa moun, pandan ke konnen, nou pa janm pozisyone nou sou yon seri de bagay k ap pase nan sosyete a. Le pourquoi, paske la main qui donne, c'est la main qui dirige. Otomatikman nou pran pozisyon kont li, nou konnen y ap sanksyone nou. M wè poukisa w gentan kouri pou 17 ameriken yo wi. Paske si w pa pale, blan an ka koupe èd ou. Men w p ap pale pou frè w ak sè w y ap vyole. Ou p ap pale pou moun yo fin kidnape yo touye. Ou p ap pale pou moun y ap apovri nan sosyete a. Ou p ap pale pou moun y ap dekapitalize nan sosyete a. Sa yo, ou pa gen enterè nan sa yo. Ou se yon rès moun, ou se yon retay moun, ou se yon fatra moun. Ou p ap janm moun mèt la. Mwen menm lè m pran angajman, m pran angajman. Kisa m te di? Pèsonn moun pa konprann. Depi kèlke tan, nou wè m vin la, mwen pran kòm dan Émile Zola, j'accuse les États-Unis nan ensekirite avèk kidnaping nan sosyete a. E m te di m pral wè nan ki degre enterè yo ye ladan l. Men m akize yo. E m vin la a m di pitit mwen yo, m prezante yo eskiz mwen, lè m gade imilyasyon frè m ak sè m yo anba pon Texas la, m di kote konsa m koupe pye ladan l, m pa pral ladan l ankò. E rien au monde, je jure sur la tête de mon papa qui est vivant, rien au monde p ap fè m met pye m nan peyi Lèzetazini. J'assume. E m konn ki konsekans ke l ka trennen dèyè m. E si yon lè pèp la chwazi m pou m al mennen desten nasyon sa a, èske m ka mennen n san m pa gon komen akò avèk Lèzetazini? Zafè konviksyon m pi fò ke avantaj ke m ka jwi a lavni. Gon bann moun k ap plede voye wòch, ap kache men, ki pa janm pran yon seri de angajman nan sosyete a. Poukisa yo pa pran angajman, yo pa denonse l? Paske yo sispèk Lèzetazini gen konplisite l nan kidnaping nan, nan ensekirite a. Si yo di sa, yo p ap voye lajan pou yo, yo p ap ka ekri rapò pou detwi moun pou Lèzetazini pou yo. On bann rès moun ki konnen yo se moun nan sosyete a. Men nou pa moun. On bann rès moun nou ye, tout moun konn se rès moun nou ye. Men sa m di. Mwen di, se la m pral gade konplisite, èske Etazini konplis nan kidnaping nan ann Ayiti? Se la m pral gade, èske y ap kontinye kite zam rantre pa pil e pa makòn nan peyi avèk minisyon nan men timoun, pase kouto a blese pwòp mèt li. Mwen di Lanmò 100 jou, libere lòt inosan ke l te kenbe yo, kòm li pral rich la a nan bat je, kenbe 17 sa yo. E si nan kidnaping sa a, 17 misyonè sa yo, nou pa jwenn on solisyon nan kesyon kidnaping nan, nou mèt tou fouye on twou antere tèt nou, nou p ap sòti ladan l. Poukisa m mande l kenbe yo? M panse sa pral fwete ògèy Lèzetazini, la plus grande puissance du monde, pou l di, ban m gade vizaj mwen nan glas, an ban m pa kontinye ap voye zam ankò, ap finanse le banditisme, paske jodi a pwòp pitit mwen viktim ladan l. E m mande l pou m di l ke pa fè moun yo, pa maltrete moun yo, ba yo swen, ba yo tout swen ke yo merite, pa frape moun yo, pou n wè won Lèzetazini jodi a ki mete nou nan sa nou ye a. E nenpòt Ayisyen konsekan, konsyan, nenpòt Ayisyen lib, nenpòt Ayisyen responsab ta sipoze konprann deklarasyon m nan tankou Mèt Jean Renel Senatus, nou te gen ti divizyon nou ki di Bob, monchè w rejwenn mwen, paske sa w di a, si m te gen mikwo nan men m, se li m t ap di. E ki kote l ye? Se Ozetazini l ye. E pou moun pa pè, pou Bob sa a, pou kote m soti pou m rive la, hein? Un élément de la classe des ti nonm, la classe des plètil, La klas dè tèt grenn, la klas dè bonjou tonton, bonjou matant. On eleman k pa t menm jwenn koup bourik pou l t al lekòl, dè e dè kilomèt apye. Lekòl la konn lage katrè dòlòj ou poko rive lakay ou, l nannuit, paske peryòd mwen se te uitè pou katrè delaprèmidi. Li nannuit ou poko rive, epi lè w rive pou al chèche bèt, pou al chèche bagay nan raje, etsetera, bwa pou fè manje, etsetera. Jodi a m gen machin pa m, pitit mwen gen machin pa l. Youn nan bagay m ap tou di nou, mwen menm mwen m s on moun ki satisfè. Rezon k fè on bann nèg enplike nan on bann malpwòpte nan peyi Dayiti jodi a, se paske on bann nèg ak fanm e paske yo pa satisfè. On moun tankou Madan Kòk pa egzanp, m pataje doulè li, men on moun ki vye jou fas ou bay laba, si w te satisfè gen de konbin ou pa t ap kite moun antre w ladan l. Bòb s on nèg ki satisfè. M pa gen foli gen limanite pou mwen, m pa gen foli pou m gen lemond pou mwen. À quoi rêvent les millionnaires? Se yon grann kesyon m ap poze tèt mwen. M konsidere moun k ap fè richès sou richès kòm pi gwo idyo enbesil latè te ka genyen. Ou konn poukisa? Lè l mouri, lè l mouri, se yon sèkèy 4 bout planch yo ba li. E gen k pa menm gen chans jwenn sèkèy la. E otan ke w fè richès, otan ke w fè byen, ou wè lè w mouri, ou pran plis tan pou antere paske timoun yo plis nan goumen pou konn kisa y ap jwenn, kisa k ap pou yo, olye yo panse kilè antèman w lan. E m te pran egzanp sa sou wout ray la. N ap wè kote Jude Edouard fè yon pwen an, gen yon ponp gazolin pi devan. Mesye a mouri tèlman pitit yo nan goumen yo pa janm antann yo konn kilè y ap fè antèman papa a. Nan goumen pou byen. Sa vle di ke yon nèg ki fè yon pil mechanste, fè moun abi, pran bagay moun, met moun nan povrete, mete timoun òfelen pou pran byen moun met sou pa w, epi pou fè richès, epi lè w prale, epi w ap gade se lèzengra, dèfwa e leta k konn pran yo, paske gen nèg la konn fè byen, l pa kite fanmi konnen, l pa kite madanm konnen, byen an vin, e engra k vin jwi yo. Epi, olye pou moun nan fè yon pataj avèk anviwònman l, moun ki bò l, moun ki nan nesesite, moun ki, gade, gade, gade yon bagay boulva fè la. Chak fwa bandi yo fè yon zak, se nou menm, wi, ki ap repare zak la. Kiyès ki akonpaye Ti Johanne pou lopital? Dam sa yo te tiye mari l, kiyès ki akonpaye l? Chak fwa nèg yo fè yon zak, se chay la sou do boulva l tonbe. Men jodi a, kòm nou wè pèp la pa vle pran responsablite l, nou pran yon ti poz pou yo ka chèche konnen ki kote ki ka retire yo nan sa yo ye an. Men n ap toujou zòrèy nou e kè nou toujou ouvri pou moun ki gen pwoblèm yo. Epi w wè de malandren ki te bezwen fè kout volan sou mwen, di a m pa t di nou, ou wè Bòb sa lanmò 100 jou l ap mache. Mwen Bòb. E tout fanmi m konnen. Depi gen yon moun ki gen yon soupson, yon ti soupson bagay dwòl nan fanmi an, m pran 4 pa distans mwen avè l. Mwen di, kidnaping 17 misyonè yo, c'est un mal, men petèt c'est un mal pour un bien, pou nou sòti nan sa nou ye la a. E jodi a, depi w wè gen otorite ki gentan kouri ap di yo trete yo byen, yo nan bon kay, se otorite ki pa vle entèvansyon vin fèt pou kraze sa. La a n ap tou konprann kiyès moun ki gen enterè nan kidnaping nan. À bon entendeur, salut. E an palan de kidnapin, Bob C, jodi a fè 18 jou depi pastè legliz Dijòs Center a toujou nan men bandi yo ki kenbe pastè Ferrer Michel malgre yon premye vèsman paran yo bay. Madan pastè a mande liberasyon mari l. N ap genyen pou n koute yon ekstrè toutalè nan jounal la Guerrier. Men antretan n konnen n ap soti la nan 2 jou grèv yonn apre lòt, aktivite yo sou wout pou reprann maten an selon Mackenson Rémy. Gen plis machin nan transpò piblik lan devan lekòl yo, machann yo kòmanse enstale bak yo aprè 2 jou lekòl yo e tout lòt aktivite yo te fè fèmen. Nou dwe siyale plizyè ensidan ki make jounen grèv sa a nan Pòtoprens ak nan vil pwovens yo tankou Okay kote wout yo te bare e anpeche sikilasyon machin yo. Antretan, òganizatè 2 jounen grèv sa yo prezante yon bilan pozitif sou jounen grèv sa a, Guerrier. E responsab brigad sendikal anti-kòripsyon an, Dumé Sonson, felisite popilasyon an ki daprè li kontribye pou reyisit mouvman sa a. Sendikalis lan anonse divès lòt fòm mouvman y ap genyen pou reyalize yon fason pou fòse otorite yo pran dispozisyon pou konbat ensekirite ak kidnaping nan. Yo te bay yon konferans yè kote Reginald te patisipe. Se sa. Avan nou vin avè l, mesye, mwen wè Louko antre nan yon inisyativ. Li di, jounen jodi an, tout sektè nan vi nasyonal lan, yo pwouve yo deja, yo se konplis de sa n ap viv la. Moun ki kreye pwoblèm nan pa ka solisyon. Fò n chèche solisyon an lòt kote. Li mande inite nan mitan laprès la pou n fè yon koudakoud pou n bay kot papa nou. pou n retire peyi a nan salmalaza ke l ye a. Men m ap di nou yon bagay, ann veye ni anwo, ni anba, pou Lèzetazini pa pase esklav li yo ke l gen isit la lòd, nan eta peyi sa a ye la a, pou 17 milyon dola sa a pa sòti nan trezò piblik la. Gen yon jwèt k ap jwe la a. Fò nou kale je nou byen laj pou n konprann jwèt la. Y ap pran pwòz yo p ap negosye avèk teworis, y ap pran pwòz yo p ap bay teworis lajan, e m gen enfòmasyon k ap sikile ta fè konprann Etazini gentan pase esklav li yo lòd pou yo chèche nan trezò piblik la pou peye lanmò 100 jou 17 milyon dola. E si sa pase, mwen menm, m ap pran angajman pou nou fèmen peyi a definitivman. Fin fè yon analiz de grande facture kòmsa, ou pral jwenn gen de malandren ki chita sou entènèt la ki di se paske l pa ka ale Ozetazini. Kòmsi pa ka ale Ozetazini se la fin du monde. W ap jwenn gen moun ki di se paske petèt si l te ka ale Ozetazini, li te ka pa t kapab gen yon refleksyon pwofond. Tou depan de nivo mounite l avèk atachman l avèk viza oubyen rezidans. Sa vle di ke ou wè pèp sa, Guerrier PRR, na sonje m te di nou sa. S on pèp krab li ye wi tande. S on pèp krab. Ou pral jwenn gen moun ki itilize de estrateji malsèn e mechan pou denonse entèvansyon l lan. E sa l di a se vrè. Se verite. Kot sa pou moun pa ka wè la? Tout moun ki vin an misyon isit yo se Lèzetazini k voye yo. Men papa l tounen ta pral nan sou channmas la, yo gentan fè yon kout maltaye pou l pa rive paske yo poko ba l aval li, yo poko ba l aval yo. Sa vle di ke nou an plen mèsenarya politik. Pi fò nèg k ap fè politik la yo, nèg ki te nan opozisyon yè, jodi a ki vin anbasadè lèt bon gou, anbasadris lèt bon gou. Donk, avèk menm moun yo t ap goumen yè lan, se avè l yo alye l jodi a, malgre Ariel Henry di se èv Jovenel Moïse l ap kontinye, pa vre? Otomatikman nèg la tande sa. Li te amè kont Jovenel. L ap oblije retire kò l bò Ariel, ou wè l di zafè. Sa vle di ke pa gen eta dam, pa gen peyi. Se devore gato k genyen. Bon, bon, mesye. Si Etazini pa ta nan konplisite avèk kidnaping nan, si Etazini pa ta gen enterè nan kidnaping nan, ou panse l t ap annik pase tchoul yo al, tchoul yo gen la isi a, di, An pa m tande gon bagay kidnaping k ap pase la. Mesye fè m pa tande sa tande. Hein Guerrier? Otomatikman Etazini ta di sa. Ou t ap wè SWAT team sou tout wout Kafou, IDMO, kò jeneralize, pase patwon an di l pa dakò. Otomatikman Etazini ta rele youn nan tchoul li yo. Li di mesye, m tande gon bagay kidnaping k ap regle an Ayiti. M ap vire do ba nou si nou pa rezoud li. E m ka menm menase fanmi nou ki isi an pou voye tounen an Ayiti. Mezanmi ou t ap wè Guerrier. Ou t ap wè. Ou w t ap mache nan nwit jan w vle nan tout Matisan paske patwon an pa dakò. E se kot sa moun pa konprann la. Jounèlman Etazini pa dakò kidnaping nan. L ap fè tchoul li yo frennen kidnaping nan. Kiyès ki reprezante Etazini la? E pa moun sa yo l voye? Kiyès ki voye pa li menm? Alò l pa ta vle kidnaping nan. Ou pa t ap wè lapolis ap travay 24 sou 24 Guerrier. Se paske l dakò. Ki n di bon, ki n di ryen, konsan. Donk, pèp ayisyen, se yon pèp ki krab wi. Mesye, ekri l yon ti kote wi. Se pitit bèlmè wi tande. Se ben yon bò, kite yon bò wi. Bon, wè pandan m ap pale la, gen moun la wè k ap kabicha, yon sèl moun l ap tann. Mateli l ap tann. Ok, tout sa w ap fè, Mateli l ap tann. Mateli l ap tann. Ou mèt pale de midi a katòzè, fè bouch ou fè bòkè, yon ti Mateli l ap tann. Nèg ki legalize banditism nan. Nèg ki fè yo kouri kite kay yo ap viv tankou bèt la. Al kote yo la di ki, e tande non, e zanmi ap tounen wi, kisa n panse? E li m ap tann. E l te dwe tounen. Sa vle di ke s on krab la, li pa mòde moun ki mare l la. Se moun k ap vin demare l la l mòde. Men sa k pèp ayisyen. Ou ka sezi wè, mwen menm avè w, PRE, ki pran de risk pou li chak maten, yo tire sou machin nou, nou tonbe nan tou, machin nou debwate, pou n vin fè l wè klè, li vin la, nou chèche bagay pou li, nou rele zanmi yo, voye ti kòb pou li, ba l on ti komès, etetera. W ap sezi wè l avèk ti plat li k ap defile desann dè Mateli, epi k ap di ban m papa m. Rete pou wè. Wè jan m te di w sa. E sa k pèp la, tande frè. Kite Bob se sa la, sa pa ka peye lekòl, m peye lekòl pou li, sa ka pa ka peye, epi m ta gon foli, m di yo, m pral senatè, w ap wè yo tchipe m di, e vre, w pral senatè, epi, sa vle di, yo gentan ri w lontan, Don Kato nou n ap tann papa. Se, sa vle di ke Men sa k pèp la. Paske jounèlman, mesye fò nou li Edmond Paul wi. Les causes de nos malheurs, tande, li l tande, epi n a wè pèp sa pou n pa sakrifye nou twòp a 100% pou li. Se yon pèp krab. Lè pèp la p ap chèche yon papa, l chèche yon manman, en. Sou Duvalier yo te rele Papa Doc. Nan dènye eleksyon yo, yo te di ban m manman m, e jodi a ankò nou tande ekspresyon sa a nan lari an.